M pral fè yon bras la. Ou pral fè yon bras wa pandan w ap soti la toutan w pa jwenn kòb kay la ou pa rantre tande. Epi ale. To, m prale, m prale. Ou prale, ou prale ou pap ban m kòb la pou m bay moun nan? A pa kraze kò w, ou ka jere sa yon lòt fason. M ka jere. M pa konprann sa w ap vin di m la madanm. Gade ko, ey, ey! Kale m kòb mwen. Mete mizè nou ansanm, m pa bezwen mete biyò. M gen sa a, m gen lòt sa. Mwen pran. Oh, sa di ke ou peye pou li? Wi. Jodi a e 15 li ye la. Ou bliye si 20 y ap vin mete nou deyò pou kòb kay lan la? Sa k fè depi wè nou granmoun bèl ti nan kay la? Ou tou wè sa wi. Cheri, kounye a m pral fè yon bras la. Ou pral fè yon bras wa pandan w ap soti la toutan w pa jwenn kòb kay lan pa rantre tande. Epi ale. Konsa w fè? Sa w wè la wi. Jodi an 15 pou 20 y ap vin mete nou deyò epi salopri a chita la sèl pale wonm depi l pa rantre avèk kòb sa la m se tann m ap tann li la tann m ap tann li. Bèl desann de vre. Ah, ou konn sa m renmen. Ah, depi m jwenn ou tou, antouka. Satisfezan. Satisfezan. On fason jou ap kouri, rete 2 jou. Pou kisa manmi? Pou kòb kay la. Oh! Ah, m te konn te di w pa gen pwoblèm pou bagay sa, byen. Ou serye papa? Gen lè w fatige w di sa. Non, ou konnen l pa ko nan menm men ki a. M konprann, m konprann. So, m ap jere sa manmi. Oh, mèsi papi. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Love you, baby. Ah, ou konnen, avè m ou pa gen pwoblèm. Sof ke m pa ka la sèlman. Mèsi, bebe. Dakò, cheri. Dakò. Yeah. I'm sorry, man. M pran sa, cheri. Dakò, bebe. Wi, alo? Eh, sa k ap fèt, man? Nou la, m wè w pa t janm ban m bri, man. Non, tout bagay ok. M ap voye yon adrès ba ou pou w vin kote m. Yeah, ou mèt poze. M ap voye adrès la kounya la ba ou. M ap tann ou rapid, wi. Dakò. Yeah. Eskize wi. M te gen randevou avèk yon moun, so m te bliye sa. Se li menm ki rele m nan, m di ke vin kote m, so. Ki moun misye gen bò isi a? Ou lè ka randevou ou konnen sa ou tande. Yo! Deyò a, men. Sou lari a. Mwen bèl m ap tann. Yeah. Sa manigasyon bay bò isi a. M pa t konn misye te gen moun bò isi a. Kòm mwen kay la gen plizyè lokatè. Mwen m pa konnen. M konn misye. Oh, men mwen menm. Se pa kote m vini. Kote m vini, ou konnen. Ki sa k pase pou mwen? M pa konnen, monchè, ou konnen m pa, m konnen m byen m pa. M pa fè m sa, monchè. Ou pa ka kwè m w ap annik etone ki sa k pase. M pa nan antre nan bagay sa. Epi ou di m, ou k di m antre ankò? Jou kanmenm. Tout le sport à vivre en direct, c'est avec Canal. Mwen chita. Sur Canal Plus Sport, golf, The Open Championship, deuxième tour. Kòm m te gentan pa ansanm avè w, m pa bezwen Deuxième jour du World Rally Championship en Estonie. Monchè, sa k ap ba w pwoblèm konsa menm? Sur Canal Plus. Mwen twò antere. M pa renmen. Yo, patnè gen pwoblèm wi. Yo de jou madanm nan mete m cho menn. Kòb kay la. Konnen m te prete w bagay la, ou te oblije jere m. Yo de jou li mete m deyò. Pa gen kote m dòmi. Non se kay ti vakabon m ap mache dòmi. Bon, bagay sa yo pa sanble m. Monchè m pral jere sa. Ou konnen pwoblèm ou prèske m ka di w se pwoblèm mwen paske w toujou la pou mwen so m pral jere sa. Mèsi davans wi bro. Pa gen pwoblèm, antre nou pa ka gen cho sa yo. M pwomèt ou m pral jere sa pou ou. Donk w ap tou ale ba w tou jere pou w ale? W ap tou jere m, m lage menm. Byen ok. Ay rekonpans ou. Oh, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Yo ok men. God la beni w papa. N ap tande. Se ou k pa konn sa. Oh, patwon, sa k gen la? Ah, monchè, se ou m bezwen la, papa. Mwen menm. Ah bon? Oh. M pa t ki dizon m te gen avè w, men. Gen de tan m al nan kay sa ankò. Kisa, ki kaka misye ap vin di m la? Ki kaka misye ap vin di m? Kisa misye ap... Mwen m pa bò isi avè w non. Monchè, m pa konn sa w ap di m la. Non, men sa w fè mwen kounye a paske w ap frape. Kounye a la, ou pral pale avèk mwen byen. Talè, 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 talè. Konsa, ou mete m deyò byen de tan. On fim mwen koute la oubyen? Bon, pi Ou wè kamera dèyè mwen, m koute fim nan. Non, eskize m si m pale avè w konsa. Non, m rate on epizòd, men. Ou pa rate, mwen m di w mete m deyò byen de tan. Frape. Ay frape kounye a la, w a konn, w a demele. Kanpe la, kanpe, kanpe, kanpe la. Dat m konnen ou mete m deyò nan kay sa. Ki rapò misye ap vin di la? Sa 2000 euros, 2000 euros. M pa konprann ou menm. Pase, ak gen la. Ak gen la frè pa m. Anfòm wi. Monchè, se kòb kay mwen m bezwen. Se ou wè kay sa, e mwen k mèt li. Se misye, se avè l m annafè, mwen m tande kounye a se. Tann. Kòb kay ou ou bezwen. Kòb kay la. Men afè bay totalite, ou pa yon story. Anpil. Sa misye ap di m la? Gade misye ap bat mwen pou kay m nan. Monchè, se peye m peye. So, ou mèt chita. Vin chante m kantik. Monchè, m di w. Pase kite kòb la sa la. M ap vini, m ap vini. Mwen ap kòmanse bote bay voye deyò pou m jwenn kòb kay mwen. Sa yon bagay istwa. Oh, mwen mèt kay sa konsa menm nan. Se pa mwen k mèt li non. Si w ale m dèyè la, mwen t ap dòmi. Men pandan ou konnen ke m te konn mete m kote m, so se pandan m ap sot ankò, m jwenn yon lòt patnè ki vin touche kay la. Mèt kay la? Epi, konnen bagay yo fucked up la. Sa pase? M ap oblije fè yon lòt fason pou peye kay la. Kòman sa? Ou ka esplike m sa? M dezole pou sa, but se pa fòt mwen. Kòman ou dezole pou sa? Paske m gentan sot peye, m gentan gon kòb m sot ba yon moun la, so m pa gen kòb ankò epi so. Ou serye? Ou kwè se, genlè se nan yon rèv mwen ye la. Ban m byen ranje kò m pou. Kalme cheri. Ou gen fason ou ka jere sa. So, si w jwenn kòb bay sa, ou mèt se mwen menm, ou mèt pa peye kay la, paske m pa sou anyen tou. Si tout fwa ou ta jwenn yon bras la, ou pa bezwen peye tout kay la nèt non. Ou ka jere yon ti bras, met nan pòch mwen. Ki kaka w ap vin esplike m la? Baby, desann tansyon, ok. Non, kòman desann tansyon pandan se tan nou fenk ap pale la ou di m w ap jere sa? Baby, m panse m ta ka jere sa. Ou ta ka jere sa kisa? E konnya, kòman ou fè pa ka jere sa? Konnya sa vle di ke m gentan pa bon pou sa? On ti kay m pa ka peye, ou pa ka annik fè mari w peye kay la baby? Mari m? Lè w te kouche la, lè w t ap dous sou kabann nan, ou te panse avèk mari m? Ou dous kabann nan dous. Bat do fè mal, dous kabann nan dous. Degaje w, degaje w. M pa konn kisa w pral fè. Non, gade, ban m di w. M te gentan di w, m te gentan pale avè w, se vre. Kisa w? Degaje w. Èske mèt kay la deyò? Èske l la? Èske l la? Li la, li la. So, m prale, m prale. Ou prale, ou prale, ou pap ban m kòb la pou m bay moun nan? A pa kraze kò w, ou ka jere sa yon lòt fason. M ka jere, nan ki fason, nan ki fason m pral jere sa? Èske m ap travay? Si toutfwa ou jere sa, wa jere m pou, wa jere m yon ti bras baby, m ale. Se sa w di, se sa w fè, w ap peye m sa. To ou ta w ap peye m sa, tande. W ap peye m sa, vakabon, sanzave sal. O Bondye, kisa m pral fè, kisa m pral di, kisa m pral di? Bonswa. Bonswa, avan mwen nan bonswa menm nan. M ap salye w, mwen ta reponn. Gade koze, pa lè w menm di w ban m non madanm, kòb kay la. E li bezwen nan men w la. Bon, m vrèman dezole paske m pako jwenn kòb kay lan, so gade kòman w ka eseye jere m kèk jou, silvouplè. M pa konprann sa w ap vin di m la madanm, gade ko, ey, ey! Kale m kòb mwen. Kale m kòb mwen madanm, se sa m di w. Ou genlè, se lanmou m te vin fè avè w la. Men m di w m pako genyen l deja, silvouplè eseye konprann mwen, m te ka titchè w. Talè, talè, talè. O, ey, kòman w te ka, poukisa nou gen nèg? Poukisa nou gen nèg? Nou gen nèg kòmsi, anben, sèlman kòmsi pou kouche sèlman. Mesye, eseye konprann mwen, m pako genyen. Ou vle pou m konprann ou? Silvouplè. Ok, pa gen pwoblèm. Ou konn kisa m pral fè pou ou la pou w konprann mwen? M ap kòmanse pran ti pakèt a w, m pa konnen kisa w, epi m voye deyò pou w konprann mwen. Pa fè sa, silvouplè, pa fè sa. M te ka, ou te ka nan plas mwen. Ok, ou te ka nan plas mari m, ou pa jwenn travay. Kòman m fè pa ka jwenn travay la? Wi, sa rive souvan. Sa fè m gen de pye, m gen de ponyèt, o, m kokobe, m pa ka jwenn travay la. Ey, ey, madanm, madanm twòp, madanm twòp, madanm twòp li te. Bòs mwen, m tande w pale byen fò deyò a, mwen m di w pa bezwen mete deyò. Kòm se mwen menm ki te la ansanm avè l, nou t ap boule mizè nou ansanm, ou pa bezwen mete deyò. M gen sa la, mwen prè bòs la. Mwen prè. Oh, sa di ke ou peye pou li? Wi, wi, ou pa bezwen mete deyò. Bòs mwen, mwen vin kote w la tou cho tou bouke monchè. Ti kòb m te prete w la, se li m vin benyen nan men w la. Monchè, ou te prete m kòb la, se delivre ou te delivre m. M te gentan di w konsa, m ap rele w pou vin dèyè l. Èske m pa t di w sa? Ou pa t gen dizon sa non. M konprann ou. Men nan moman an, m pa sou anyen menn. M pa sou anyen. Ah, men kisa w mete m la? Non, gade. De pye m nou pran sou li. Gade, w ap annik rele m ankò, so, m pa konnen, apre yon 3 jou, ou ka rele m ankò, so, m jere sa. Men m gon espwa la, so. Oh, sa vle di, ou peye kòb la pou li? Wi, bòs mwen, wi. Ou wè, ou menm menm. Monchè, m gentan fè yon lòt kalkil la. Ou wè la? Men kòb la m remèt ou. Oh, bòs mwen. Ou mèt fè sa pou mwen, m remèt. Ak tout kè w ban mwen la? M ba ou. Oh. Ou wè la? M ba ou l, nou mèt fè rèstan nan kay la. Men, se pa pou ou m fè sa non. M sispèk ou te gentan ap twonpe Bensky avèk yon lòt nèg, pa vre? Ou wè m bay kòb la. M bay kòb la. Men, m panse kanmenm, fò ta sanwont depase yo. Imajine w pou gitan ap kouche sou nèg la, pou gitan pran nèg sou li. Yo, monchè. Men n ap tou avanse. Epi, ou wè ou pa janm bat pou fè yon bagay konsa menm ankò. Mande padon papi, mwen fè sa ankò. Mande padon. sa ke ou pral jwenn. Si toutfwa moun nan chwazi fè tout sakrifis pou ou, pou l satisfè bezwen w, konnen se paske l renmen w. Ann kenbe sa nou genyen yo fò. Epi ann pa.